Non pa m se Jean Antoine, m se maestro gwoup lan e m se kibòdis gwoup lan. Bon, mezanmi bonswa, non pa m se Mack Chéry e mwen se batè band Praise Him. My name is Junior Alexis, I'm the lead singer of Praise Him Team. Non pa m se Racine Louis-Sendy, mwen se gitaris nan Praise Him. Non mwen se Jama Isaac Joseph, mwen se basis pou Praise Him. Hello, non mwen se Bergeline Antoine, mwen se youn nan lead singer nan gwoup Praise Him. My name is Abigail Cadet and I sing in Praise Him. Non mwen se Bruny Deus, m jwe pèkisyon men se mwen menm ki jwe tanbou nan Praise Him. Nòmalman non pa m se Elias, mwen jwe gita nan band nan. My name is Andy and I'm the engineer for Praise Him. Non mwen se Ecclesias, mwen jwe nan Praise Him, mwen se gongis lan. The name Praise Him is a combination of two words, praise Him. So nou pran de mo sa epi nou konbine yo epi nou rele l Praise Him. Sa vle di lè w di l li sound oubyen lè w sound li out, you actually saying praise Him. The band was found in 2017. The three founders of the band were Mark Sherry, Tyrell Wilkins, and myself. Praise Him mission is to go out and preach the gospel, you know, go around the world, and, you know, with the talent that God gave us, to preach the gospel all over. The music that Praise Him play, m kapab di li se konpa avèk yon pati gospel. So, jeneralman, sa nou vle fè avèk the way we sound as a band, se pou nou kapab atire moun avèk son n ap ba yo an, premyèman, e dezyèmman, paske lè moun al tande li, avèk son an ki atire l pou l tande mizik lan, li renmen, you know, sòf machman mizik lan oubyen ritm mizik lan, epi pa rapò de sa, l ap tande mizik lan, epi l ap tou jwenn mesaj ki se lapawòl Bondye an, nou vle fè l pase. M kòmanse chante depi an 2002. Mèt di depi piti, m ap chante. Sonje, m ap kòmanse chante, mèt di depi a laj 7 an. I've been singing since I was a little girl. I was always sneaking into my mom and my dad's rehearsals because they were actually in a band too, once upon a time. I've been playing music for, I would say, about 17 years. M ap jwe mizik depi 2014, je crois. Non, 2004. Se pa 2014, non, 2004. Sa vle di gen anviwon 14 an. Wi, m kwè sa. I've been engineering for about 5 to 6 years now. M kòmanse jwe mizik a laj de 6 an, so m gen 13 an depi m ap jwe mizik. Well, I've been playing music for 10 years. I started playing in 2008. The famous singer that inspired me to sing, her name is Etta James. She's an amazing singer. She has a lot of amazing ranges. She's always written good hits, and her voice is amazing. And she inspired me. I always wanted to be more like her. Bon alò, depi m t ap grandi, te gon gwoup ki te toujou lè l ap chante m te renmen, se te Alabanza. Epi te gen yon atis ki te vrèman enspire m ki se te Roosevelt Jean Noël. Lè misye te konn ap chante, sa te konn vrèman eblouyi m epi m te deside, bon, pa rive nan pwen l men eseye swiv sa l fè epi pou m te ka chante. Lè m te kòmanse jwe mizik, kòm m di w se, m te konn jwe gong anvan, yonn nan mizisyen ki te enspire m plis nan mizik se te Tchoupi de regrete memwa ki mouri kounye a. Tchoupit, misye te konn jwe klòch, misye te vrèman bon nan konpa. N ka di se yonn nan pi bon gongis ki te gen nan konpa a. M te konn tande misye pa mwayen de lòt moun, epi m vin apresye Richie, m vin apresye yon lòt tanbourinè, yon gwo tanbourinè nan moman an, m ap rann yon omaj sou li pandan l la a, se te Eddy Germain. Oh, I forgot his name, but he played for Harmonique, the gongist. Yeah, he inspired me. He's very good. Nòmalman, youn nan mizisyen kòmsi ki te vrèman enspire m pou jwe mizik, se yon gitaris jan ke maestro a te pale de Eric Clapton. Se yon gitaris ki jwe blues ki vrèman atire m e sa vin pèmèt ke m gen yon sans ki vrèman, vrèman atire avèk blues e m renmen blues tou, se youn nan gitaris ke m vrèman renmen tande. Men kòm gitaris ayisyen m renmen tande tou, nou genyen, lòske m pran le ka de Ralph Condé, nou genyen Kenel Septan, ki se yon gitaris kòmsi pou mwen ki egzanplè, se moun sa m renmen swiv. Musician that inspired me to play music, I actually have more than one. I have Richie, Chedly, and Wowo. M kapab di nan kilti pa nou an, ki se nan mizik konpa, Nou gen leaders tankou Arly Larivière, ki se yon mizisyen m ka di ki vrèman talan, ki gen anpil talan. E nou gen pou enstriman m jwe an ki se keyboard, nou gen Dano. Se yon mizisyen m renmen tande anpil paske, you know, stil m jwe, l ap plis sonnen pi pwòch de Dano, men m tande Nickenson Prud'homme anpil tou. Men m plis resanble Dano, Dano Eugène nan fason m jwe. On mizisyen ki trè koni ki ede m avèk, ta di w ki ede m avèk pasyon pou jwe bas, se on basis ki rele Norman. Apre sa, nan monn evanjelik la, se de basis ki rele Wilkens e Claudel. Well, mwen genyen de artist. Gen youn, se yon atis ayisyen ki se Emile Michel. Sa, m mèt di w, sa se atis pa m. So, m mèt di kounya, paske lè m te piti, m te konn tout mizik Emile Michel yo, se m te konn chante tout, se retire vwa manzè, mete pa m. Ou p ap wè diferans la. Men, Bondye di no, e pa sa m te vle pou ou. M te mete w anndan legliz. So, se sa fè mwen chante anndan legliz, men atis ayisyen m se Michel. And then, pou isit, Tasha Kob. Ooh, she's my favorite. Bon, what does music mean to me? Music, as a musician, music to me is my prayer. Sa vle di, pafwa m legliz lan, m pa gen chans priye. Se pandan m ap jwe an, se sa, e lapriyè m a Bondye. Lè m ap pase akò, lè m fèmen zye m, m ap pase yon akò oubyen m ap jwe, se lapriyè pa m m ap fè a Bondye. Sa vle di, jeneralman pou mizisyen, m panse se sa l ta dwe ye. Pafwa, n ap jwe, you know, nou ka kenbe pandan y ap preche oubyen y ap fè yon bagay, nou ka pa patisipe nan priyè a, pou n ap priye out loud, but pandan n ap jwe enstriman an, se lapriyè pa nou n ap fè a Bondye. Mizik sa, mizik se basically is my life. Depi m ap grandi, m kòmanse grandi anndan legliz, papa m se pastè. So sa vle di konsa, chak dimanch, chak sèvis, m pa gen dwa chita nan asanble a. E toutan, m sou yon keyboard, m sou yon bass, m sou yon batri, or dayè m ap chante, yon bagay konsa. So, tout vi m, tout aspirasyon m se mizik. Music is my whole life. Without the music, I don't think I would ever, you know, wake up, because with music I wake up. Music is my everything. Mizik avèk lavi m, m kab di se de bagay ki mache ansanm, paske m renmen mizik, m ap fè mizik e m vle kontinye fè mizik pou anpil tan ankò, m ka di pou tout tan m ap viv la yo. Yonn nan bagay Bondye fè pou mwen, se ke moun yo ki toujou nan antouraj mwen an, se de moun ki renmen mizik. Depi lè m kòmanse nan mizik, m potko te menm nan mizik tou, tout moun ki nan antouraj mwen, jiska moun k ap vin nan antouraj mwen kounye a la yo, se de moun ki zanmi mizik, ki menm pi renmen mizik pase m. So, m pa gen pwoblèm pou m fè mizik kounye a la, paske mizik se lavi, menm jan pou tout moun. W ap kriye ou se mizik, ou kontan se mizik, ou fache se mizik. So, music for life. Music, m ka di music is my life. M ap manje, m ap chante. M ap dòmi, m konn ap dòmi, m leve, m jwenn m ap chante. Sa vle di, mizik, se, m mèt di last name mwen se mizik. Sa vle di mizik lan, depi m gen dwa vrèman strese, epi yon mizik vini nan tèt mwen, m chante. E sa fè kote m ye, m toujou chante. Paske san mizik, m mèt di w, lavi m pa anyen. Paske mizik lan, se lavi pa m. Music is life. Without music, there's a lot of things that I could have done wrong, I could have been doing out there. But you know, when I know I'm in a gospel band, I actually play music. It changed me a lot, and there I am today, your only drummer, Mark Cherry. Hello, everybody. We would like to welcome you to our first concert. We are glad to have you, friends, family, brothers, and sisters. Welcome to our concert, and we're gonna have a great time. Ready, praise Him? Let's praise Him!